Kòman? Man! Ton deregle! Pa enmède l! Pa enmède! The best comedian, comedian, comedian. M panse nou tout te okouran ke m marye. Sa se 1, e nou tout konnen se mesye Pistach ki te parenn maryaj mwen. Sa fè 2. Bon pwovèb ki di w achte kochon nan mache se youn, enben, ba l manje avèk tout pitit li nan move sezon se 2. Mezanmi m pa kache de di nou, depi apre lè m te fin sot nan ligne de miel avèk madanm mwen, mwen m pa konprann li ditou. Se gade l ap gade m ak move rega. Bon, lè m ta manyen li pran mwen, l kòmanse goumen avèk mwen. Li pran m, li leve m wotè tèt li, fout frape m atè. Devan tout lasosyete. Lè m wè fanm sa fout mwen so sa devan tout moun sa yo, ah, m mete m byen ba, m parèt kote l nan kay la, m di cheri, m ka konprann ke m pa t bay okenn rezilta nan ligne de miel la, men m garanti w apremidi a, e m ap jere tout koze. M pral sòti, m pral travay, lè m vini tout bagay ap regle. Enben l gade m, li di, Enben oke, m ap tann ou. Depi apre l fin di m sa, m te tou oblije pati m al nan travay la. Sa se mwen w ap wè la a k ap travay la, men ni ansanm avèk konpayèl mwen. W konn travay nan bouwèt pa w pa fasil, men mwen. Pa enmède l! Letènèl dèzame. Pa enmède l! Pa enmède! Pa enmède l! Men m pa kache de di nou, depi apre lè m fin sot nan ligne de miel avè l la, li wè m pa bay sèvis, li pa manje nan kay la, se chat k ap banbile nan manje. Li vin tris, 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 ti tel tris, ou konn se yon grimèl li te ye. Bon, sa w tande a, pawòl pa chita, pawòl gentan rive nan bouch manman. Manman, lè l pran nouvèl la, l sezi, tout lang li sot deyò. Bon, li di fòk l al nan jèn, men ki jan l t ap danse nan jèn nan. Keep going. E bon kout men. Ti John koupe sa mwen, silvouplè. Jan w ap gade la, se mwen k ap travay la pou m ka pran yon ti poz a midi. Bon, bop, midi rive vre, m pran poz, m depoze bourèt mwen, epi m ale kot machann nan, m achte yon ti diri avèk yon tèt kabrit. Sa se mwen k ap manje la, pase m konnen m pral nan konba pita. M manje, m manje, m manje. Apre travay, m pase fè spò. E mwen k ap fè spò la, men mwen. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Touswit apre m fin fè spò a, m gentan grangou m ap baye. M pase kot yon machann, m di l vann m yon ti manje, epi m gade m wè bèl ti pye poul mwen bay sa, epi m gade m wè l ap fè ti krab tou. Bèl bagay nèt ti, ooh, ti bouyon krab. M di met ti bagay pou mwen tou. Bèl ti bagay mezanmi, gad bèl ti manje wi. Ooh, ayayay. Touswit apre m fin manje, m pran 2 byè konsa la m ap bwè epi m p ap kite rès ladan l, m souke yon ti dlo, m met linèt mwen nan je m fap, m pran wout lakay mwen epi m prale. Lè m rive, m gade m wè fi a ap gade m a yon move rega, m pa konprann li menm, li di konsa, o, o, m pot pantalon m pou bèl twal, o, lè m konn ap abiye yo, men kijan m konn abiye a, li di konsa, o, e pou bèl twal m pote l. Ah, sa nève m monchè, m gade l avèk yon rega, m fap, m ramase l, m plonje l sou kabann nan, baw! Epi sa w tande a, baton dan la klas, pye m pa t menm lave menm. Men pye m sou kabann nan mezanmi, o, fwenk je fi a fout vire lanvè, papa Bondye mwen. Eyy, m gon ray bouyon kabrit sou mwen mezanmi. Hey, mwen la mwen, hey! Fi a mòde kabann nan avèk yon kout dan, papa Bondye mwen. Sa m bliye m pa fè l, m fè l kite frekan ap di kwa m pa t ka bay sèvis nan ligne de miel. Men koze ki bay. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Ok! M panse nou tout sonje lè mwen menm avèk madanm mwen te fin fè dega a, ebyen ni madanm mwen ni mwen menm nou youn menm pa t pwoteje tèt nou. Enben depi apre lè a m wè ti figi l vin blanch, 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 blanch. Menm lè m ta nan machin ansanm avèk li se dòmi l ap dòmi. M ale m tcheke yon patnè mwen k plis konprann, misye di, eh! Jan m ap swiv la la, madanm ou ansent wi frè. Yon bagay m ap chèche nan syèl, èske m ta jwenn li sou latè? De twa jou pa pase, m gade m wè ti vant li ap monte vre. Li pouse m yon bebe, men bebe a mezanmi. Ti pitit sanble a papa l, fò w ta di se mwen pi jan w wè m konn ap baye ak konsa l ye men. Bèl timoun wi menm. Ou pa bezwen di ou konn tande timoun nan fèt se lèt sèlman l bwè, enben pa m nan si tèlman eklere se lèt a pen l bwè men ni gade. Tèt chaje mezanmi men ni. God have mercy upon us. Mezanmi fanatik yo m pa kache de ni ti gason son ti entèlijan li ye lè manman an soti l pran lari li renmen antre anba bèf la l bwè lèt li degaje l trè byen li konn moute ti pye bannann li l manje men son atis li ye mezanmi tande kijan l konn ap chante nan kay la men. Retounen. Kot kleren ban m pran kou ankò. Men m pa kache di nou m tèlman renmen ti pitit sa anba bra m pou l dòmi men m pa bezwen di n si l son fi si l son gason depi la nou gentan wè kiyès li ye renmen kòb si w ta rale kòb sa nan men l men sa l ap fè w l ap kriye l ap rele anmwey ansasen l pa ka sipòte ti pitit sa m tèlman renmen li. Gon fwa m kite ti gwòg mwen atè a l al ladan li haa m pa kache de dou an aprè men kijan m jwenn li. Sa bon kout plan. Ti John koupe sa aprè, sa bon kout plan. Bèl madanm sa n ap gade la se madanm mwen. Pandan te gon ti fèt bò lakay la m t ap yayad ti kò m gade non nou mèt gade ansanm avèk mwen. M pa kache di w, pawòl pa pou ou, se mwen k ap di w, kite m di w. Depi avan m al nan fèt la, madanm mwen mare kaktè l sou mwen, l di m konsa, Hum, ou pral nan fèt gason, fò w pa mize wi, paske timoun yo la, n potko fè anyen ba yo, gade pou w wè si w te ka ale avèk grann mwen. E konsa m pran grann mwen vre, m mete l dèyè ti moto mwen, m pati m al nan fèt la. Rive m rive nan fèt la, men grann mwen, m mete l chita, l ap swiv kijan tout aksyon yo te ye. Sa e mwen k ap danse. Pandan m ap vide konpa atè konsa epi m gade m wè on blòdè m ki fikse m nan je fik li fè m. Konsa jan m di w la, kounye a se madanm mwen l wè k ap vini, mwen m pa konprann, m rete m ap danse toujou, madanm mwen vini l papi kenbe mwen, li di m gade on tenten, te kwè m di m te di w piga w mize avèk granmoun nan. Timoun yo anndan la, ou konnen se ou menm ki pou met manje nan bouch yo, ou fè tout tan sa, hein, ap danse, m wont devan tout moun yo, m di men madanm mwen cheri, ou te ka lage mwen, ou pa ta ka kenbe mwen, fon ti lage mwen, pase m pa t konnen se plezi ak bèl pandan m ap bwè ti bwason m konsa, bagay sa yo, li gade m tan, li di. M ta padone w wi. Enben, ann ale non. M ale m ale. M rive lakay, m met de men nan tèt mwen. Timoun yo l te kite pou kont yo, men dega l fè nan spageti a, men, men. Mezanmi gad avè mwen. Men sa Daniaïka fè nan manje a, men, mezanmi, m mouri, m mouri, m mouri. Oh Letènèl papa. M mouri mezanmi, m mouri, m mouri. Daniaïka manje manje a mezanmi, l pran spageti a l manje, kounya kisa grann mwen pral di mezanmi? Madanm mwen, kounya lè l wè travay sa Letènèl papa, kisa l ap di papa? Bondye, m antrave, m antrave, m antrave. Menm kote a madanm mwen wè bagay yo, l tonbe kriye, Eyy! Sa pa genyen! Spaghetti m genyen ou kòs! Mwen ki son grenn senk, m fè, humm, humm, gade sa timoun yo fè m de fason pou madanm mwen pa twò fache. Grann mwen menm, eh, l dedouble, l di si e li menm li t ap koupe ponyèt timoun yo, men grann mwen men. Premye sa w t ap voye pou yo ke m t ap koupe sa. M t ap koupe sa. Mwen menm ki se tonton timoun yo ki te nan yon ti travay, m fin lage, m rive sou lakou a, epi m tonbe ap souri bagay sa pou m al salye timoun yo. O, m gade m wè ti piti a tonbe ap kriye. Eyy, eyy, spaghetti a! Lè m mande sa k genyen, yo di konsa.